Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abòne ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi a guys, guys, se montre ke mwen vin montre nou nan videyo a, acha ke mwen fè. Acha ke mwen fè pou bebe, so, pou baby boy, so, m prale rapid paske m pa vle pou videyo a twò long, ok? Manman m sot di m konsa, kounya w ap pran bagay yo grenn pa grenn pou montre. M di l wi, lavi YouTuber pa fasil isi, e pa vre? Yeah, guys. Nou konnen m fè yon timoun deja ki gen 1 an, so m pa ka achte, m gen bagay ki pou li ki ap sèvi pou timoun nan, ok? So, men m renmen lè kòmsi se ti gason epi l gen ble, ok? So, baby girl gen plen dra ki ap sèvi pou li. So, m pa, ban m di nou pa. Lè w ap fè premye pitit ou, gen tandans achte plis bagay. Bagay ou pa bezwen, bagay ou bezwen. Men aprè w fin fè pitit, ou pral fè yon lòt pitit, w ap wè ke gen acha ki pa nesesè. Ou p ap tiye tèt ou nan achte, ok? So, moun ki manman plizyè fwa yo konn sa, ok? Sa m ap di a. Se sa k fè pou bebe sa, m pa tiye tèt mwen nan achte anyen. Tankou w wè premye pitit mwen an, m achte anpil anpil bagay pou li. Gen rad li pa menm mete. M achte souson, chak kalite rad an koulè souson. Li pa janm pran yo. Oh my God. Sorry. Baby girl ap fè dezòd. M achte bibon. Oh my God. Bibon. Li pa bezwen bibon, li pa bwè bibon. So, m gen anpil pwoblèm. M te gen anpil pwoblèm. Gen anpil acha, bagay pou m te chofe. Pou m te chofe lèt, pou m te fè sesi. Ah, gaspiyaj. M pa nan anpil bagay sa yo ankò, ok? So, thank you mama, thank you baby girl. So, kounye a m achte lesansyèl, sa m gen bezwen. E depi bebe sa gen nan bagay yo, m pa achte twòp. Nou konprann? Ok guys, so sa se ti rad ke m achte pou bebe, nou kapab wè. Yon ti dra. M ap fè rapid guys. Sa se twal benyen. Sa se yon bagay ki vrèman enpòtan timoun. Lè w ap fè timoun. Twal sa, li rele wash clothes for baby an anglè, m pa konn kòman yo rele l an kreyòl, bon. Pou timoun nan benyen. Bon, ouvè mwen tanpri cheri. Pou timoun nan benyen, pou foubi kò l. M renmen koulè sa paske m wè li plen koulè. Ou ka itilize l pou siye rann, ou ka itilize l pou fè tout bagay, ok? So, li vrèman enpòtan. Fòk nou genyen l, guys. Fòk nou genyen l, se yon bagay ki enpòtan. Ok, ki vrèman enpòtan. M achte sa. Peny lan enpòtan, bwòs la enpòtan. So, sa enpòtan, sa se pou lè timoun nan, kòmsi bebe pa m nan lè l te fèt, li te bwè dlo vant. So, tanzantan l ap rann, l ap rann, epi w pran sa w foure l nan bouch epi w ap rale rann nan jete, w ap rale dlo a jete, w ap rale dlo a. Sa vrèman enpòtan, guys. M p ap ba nou manti sa. Sa se pou lè w ap bay bebe a medikaman pou mezire. Sa yo enpòtan anpil paske fòk ou penyen l depi piti pou l kapab abitye ansanm avèk, pou l pa pè peny. Yeah guys, baby girl bezwen jwe a tout sa yo. Mwen pran yo, so ban m mete nan, m pa vle pou l atire atansyon nou, so tout sa m fin gade m ap ba li yo paske l ap kriye pou l pran yo, ok. Mwen renmen ti chosèt sa anpil guys. Anpil anpil, m p ap ba nou manti. Sa se Nike. Lè m wè lòt la m ap montre nou. Se sa k fè m achte l. Epi l gen ble, m renmen ble yo. So, gen sa tou guys. M bezwen pou l parèt pi byen, m pa konnen. Sa e ble, ok. Guys, sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Nou konprann si timoun nan pran lèt, ou wè, pitit mwen pa t pran bibon, men oparavan, avan m te konn ba l tete, paske l tete sou 17 jou. Avan 17 jou sa, se sa k te konn ede m, ok. Ou mete lèt la separeman, ou mezire lèt la, ou mete separeman, epi bibon tou gen dlo. Lè w leve nan nwit lan, l ap kriye, ou nik pran sa, ou vide l nan bibon epi w ba li. Byen fasil, ou tou mete yo bò tèt ou a pou pa leve. Sa vrèman enpòtan guys, wow. Malgre bebe m nan te vin tete sou 17 jou, m te toujou konn ba li bibon nan nwit, ok. So sa te konn ede m anpil. Sa son lòt ti dra. Ti dra sa blan, ok. Sa son lòt ti dra. So m renmen l poutèt li gen elefan. Ok. Li blan e gri. Son bebe gen anpil rad gri ki gen elefan, ok. Sa se swaddle guys m achte but m retire yo nan pake. M bliye si m gen pou m montre nou. E de swaddle. So, se yo de a. Sa se an premye. Swaddle pou vlope timoun nan. M ap mete foto pou nou, pou nou vlope timoun nan, pou timoun nan rete konsa. Bebe te renmen swaddle pou anpil tan, an aprè l pa t renmen l ankò. Se kriye depi w swaddle li, l kriye, l kriye, l kriye. Baby girl pa t vle kite men l. So, men lajè yo. Ok. Ay, mwen twò frèt. Men lòt swaddle a, guys. Sa gen ti desen jiraf, tig sou li. Sa se bibon. Bibon sa, guys. Tete nan fèt menm jan ak pwent tete. M pa achte anpil bibon pou m pa pran menm bagay la ankò. Ok, bebe sa te gen bibon, m ap itilize yo epi m ap itilize bibon sa. So m pa pral achte pil bibon. Pede bay, guys. So m pa pral achte pil bibon. Nou wè li di nou ke pwent tete a menm jan avèk tete manman. E li pa prale twòp van ladan pou ba l tèt fè, vant fè mal. Ok. So se li. Nou kapab wè. Se li m ap itilize pou. I don't want it. You can choose. Men lòt ti bagay la timoun m renmen. M renmen, guys. Sa se Jordan, gen Adidas. So, nou wè m renmen yo. Sa se gri, sa gen wouj, sa e ble. M renmen yo anpil. Ok, ou ka mete li san soulye. M achte tétine, m achte sèlman 2 paske bebe sa pa t pran tétine, m pa pral gaspiye lajan nan tétine, ok? Sou son, m achte sèlman 2. Take this. So, nou, m achte ti chosèt sa, guys. Gade pou nou wè. Koton. Ti chosèt sa, m t achte ladan pou baby girl sa. Oh my God. Yo vrèman, vrèman bon. Sa pou 0 a 6 mwa. Yo vrèman kenbe pye timoun nan cho. Yo vrèman, vrèman bon, guys. M p ap ba nou manti. Nou wè 6 diferan fason yo ye. Guys, yo bon. E sa yo se sèvyèt. M te bezwen ble, m pa jwenn ble, m pran jòn nan, m reziyen m, but m pa konnen si m jwenn ble, si m ap achte ankò. Ok, sa se sèvyèt. 3 sèvyèt. Ok. Sa se ti bagay pou met nan men. Ki se, kòman yo rele ankò? Mittens. Mittens. Kòman yo rele sa? I don't know. Mittens. Men sa ki enpòtan ankò, guys. Ti bagay pou siye ren. Lè w sòti avè l, pou voye sou do, pou l rann. Oh, ti bagay sa yo vrèman enpòtan. M pa ba nou manti, guys. 2, 4. M gen 6. M gen 6 la. Men parèy lòt ti chosèt la, guys. Yeah. Chosèt sa vrèman, vrèman enpòtan pou tèlman, guys. Wow. Ou ka mete l nan pye pou l al legliz. Li vrèman kenbe cho. M pa ba nou manti. M kontan m jwenn 2. 2 ladan, m kontan sa anpil. Kot soulye yo? E sa, pou kè sa? Mwen vin avè. Sa li? Pou bebe. Pou bebe? Wi. Manman m vini yon ti dra pou bebe. Senyè! Kote w jwenn li manman? On ti dra pou bebe, on ti dra ble. Wi, bobo ap tiye m. Bobo, bobo, ti dra pou bebe. Oh my God. Depi Reka monte sou tablèt sa, mwen trave. Bon, l ap kraze tèt. So guys, m pa konnen si m ap fè yon pati 2, paske m poko fin montre nou. But, m panse ke m ap fè l. So, an atandan, guys. Guys, m achte yon ekip bagay pou m fè photoshoot pou bebe. So, m ap fè yon videyo pou m montre nou li avan. Ok? Guys, baby girl te gen yon pwoblèm teknik ansanm avèk tablèt li a. Ok? Nou kapab wè se Shein Kids. Sa, se 3 ti mayo ke m achte. Yo gwo, guys. Bagay Shein yo toujou gen tandans vini gwo pou timoun, ok? So, toujou size down. Ale nan size ki pi ba. Ok, sa yon ti jan gwo. Sa e 3 ti mayo ke m t achte. Mwen renmen yo anpil, guys. Sa yo pa koton, ok? Sa yo pa koton, but mwen renmen yo anpil. E koton pou te pran. E koton andan. Ok, guys, sa se yon lòt outfit. Sa e 1 an a 3 mwa. Ok, 1 an a 3 mwa. So, sa ok. Mwen renmen sa anpil. Li vini ansanm avèk Li vini ansanm avèk bone epi bavèt. Ok, sa se 1 an, 3 mwa. Ok, guys. Oh, wow. Guys, te montre nou. Koton. Manman gad pou wè si pa koton. Ya, koton. Ok, guys. Epi l vini ak zip. Lè yo vini ak zip konsa, yo pi fasil, ok? Zip la rive jis nan kwis. Ok, guys. So, mwen renmen ti koulè sa anpil. Sa e 1 a 3 mwa. Sa yo anba lè w ap mete. Sa yo se 1 a 3 mwa. Ok, guys. Mwen renmen sa yo anpil. Koton. Sa pa koton. Sa pa koton. But sa e koton. Ok? Wow. Lòt yo ap fè l frèt. Sa pa koton. Epi m gen sa, guys. Hey, m gen enpresyon e mwen ki mal pran yo. Ok, guys, se mwen ki mal pran yo paske m wè yo gwo. M pral gade ankò, mwen sa 68, 68 la e 3 a 6 mwa li. E mwen ki mal pran yo, ok? 1 a 3 mwa. Yeah, guys, sa ok. Ok? Sa yo se ok. Sa yo pa koton. Men bon koton. Wow. Oh, mwen renmen sa. Mwen renmen 1 a 3 mwa. Ouh, li koton epi twal la pwès. Li bon, la bon pou fredi, li pwès anpil. Wow. J'adore. Ouh. Twal la pwès. Li pwès anpil, guys. Ouh. Ah, lè timoun nan fèk fèt, e sa yo pou met sou li. Ah, mwen renmen sa anpil, guys. M p ap ba nou manti. M genlè pral achte lòt koulè ladan. Mwen renmen l anpil. Sa se Lelo Border. An ki ane pitit la ap ka met sa? Shein toujou ap fè m sa. Lè w achte bagay yo, bagay yo vini gwo. An ki ane, guys, pitit la ap ka met sa yo? Hein? E sa fè vo mieux w achte newborn. Li gwo, but m achte Lelo Border. M pa kwè. M achte lelo butter paske lè bebe a vin wè l lopital la, m te vle mete lelo butter sou li. But, ki vle di ti frè. But, yo gwo. M achte sa pou baby girl. Ok. Desanm pral rive, m tou achte bagay sexy pou li. M achte lan valè jakèt pou li. Ok guys, m achte sa. Wi, sa bon. 5. Sa yo koton. Sa yo se koton. Gade pou wè. Pou mete anba ti sak fen. Koton, guys. Ooh, m renmen sa. Pou toujou gen sa yo anba. Yeah. M achte anpil la. Lè timoun nan fèk fèt, manch long pou met sou li. Sa genlè se pou baby girl? Pou baby boy. Sa e koton yo ye? Non, sa yo pa koton. Ok guys, men bill. Ebyen sa yo pral fè yon kanpe, e koton yo pou met sou li. Non, sa l ap gentan gran. Paske sa yo gwo anpil. Sa yo pa pou timoun ki fèk fèt. Sa yo gwo. Sa yo m gen enpresyon e pou timoun 3, 6 mwa. Ebyen sa l ap mete pou met kò yo. Fò te gon manch long, ou pa gen manch long ladan. Ok. Epi, men valiz mwen. Guys. Ok, m achte valiz mwen sou Shein. M renmen valiz sa anpil. M renmen l. Li vin ak yon ti piti. Li vini ak yon ti piti. Li vini ak sa. Epi, li vini avèk Ya guys, li vini avèk yon bagay pou mete atè pou chanje l. Ok. Ou mete l atè, ou mete bebe a kouche sou li, ou chanje l. Epi li vini avèk yon ti valiz konsa. Ok. Li vini ak yon ti valiz konsa. Aprè sa, li vini ak sa pou mete yon bibon. Yon grenn bibon. Ok, antou, li vini 5 pieces. Mwen renmen valiz la anpil, mwen renmen koulè a, ou prèske ka mete l a tout rad. Ok. Mwen renmen l anpil, guys.